Swag on the beat. Yo men, kot bagay m te ba w jere a men? A monchè men, lòt jou lè m sot la m kwaze misye nan lari anba, kounya m kòmanse pale a misye, m pran l pou m mennen l lakay, matant li ap fè stil ansanm avèk tout ti zengwen. Mwen zengwèy sa m pa konn poukisa l mache avè l, zengwèy sa twò soumoun, mwen m pral kanpe zengwèy sa wi. Kiyès matant li sa menm? Matant li an Youz ki matant li. Yo, ou pa konnen l menm? Wi m konnen l. Oh. Kòman matant li an menn? Bon e matant li ye menn lap baw pwoblèm? Wi lap banm pwoblèm. Li pa vle Kareman li pran misye nan men li ansanm avèk tout ti zengwèl la. E konsa fi sa ye wi. Oh oh. A monchè menn, kounya m pral leve karaktè m, m pral moutre m yon lòt jan pou m ka souse misye. Oh. Degaje w pou souse misye. Ou pa menm san fout lakay ou depi l wè bèl bouda. A monchè, ou konn sa. E nèg andeyò ye. Nenpòt bouda yo wè yo pran. A monchè, ou deja konn sa menn. Bat pou jere misye. M pral jere sa kanmenm. Met moun sou ou menn oh. Nèg andeyò sa yo pa menm konn fanm menn. A monchè, on moman yo pran tiz. E m ka bay tiz la, m ap jere sa. Alèz. Oh, w ap kite yo menm. Ale. Sa k pase misye la? Oh, m pa konnen non menn. M wè misye pete yon sèl kout wi, m pa konprann li non. Oh oh. Yo men. Men yo wi papa. I, m kwè misye pa mache ak zengwen. Sa w di m la? Sa w pèmèt ou di m la? Gad de koze. Sa k gen cheri a? Gad yon bagay. Ah ah. M pa di w piga w mache ak zengwen. Se vre? Ey! Pa monte mal sou mwen pyès menm non. Gade fout leve nan sou mwen pou vin base mesye. Ah ah. M pa di w pa mache a misye fò w pèdi chans ou. Kòman m ap pèdi chans mwen an? Epi lè fin tou m vin la m poko bon non. Ah ah. Sa m piti an? Ebyen, e wè w ap pouse sou mwen. Yo pase nan bal sa se ti a la. Lè fini tou gade gad gwosè mawozo ptit a nan yon bal. Gade gade gwo gonm. Sa sa ye? Gade gwo gonm. Gade mwen kòmè. Ey, deplase w gara. Yo, yo, bagay sa yo, kijan yo rele? E konnen m ye ifi. Eh, se kwa, se kwa, kijan yo rele pantalon sa yo ankò? Eh, bout pantalon sa yo. Misye yon moun gade, gade, misye gade. Kòman? Non, baz, gade, kòman? Misye yon bay solisyon li bay yo gade mwen la wi menn. Gade, gade tou ladann. Gade tou ladann. Sa k mennen misye la menm? Gade tou ladann. Ah, ah, li non. Gade yon ti nan vil la ki zam yo ti wè. Sa k sou ou la menm? Gade, gade. E nèg sa w t ap pale l mal la. Leve tou moumou sou li. On moumou sou li la. Ah, ou pa vin enkyete w. Lè vini, fanm sa menm, e fanm mwen pou l ta sipoze. Cheri, vini m pale w. Vin sou mwen, kole sou mwen. Lè fini tou, fanm sa nan baz epi, ah, gad gwosè w. Sa m gen? Gad gwosè w, gad gwosè w. Yo sèk. Sa m gen? La m ap chita mwen. Ou menm, sa w gen? Ey, deplase. Ah, non, non. Ey, ey, non. Nou pa ka vin frape nèg la, non, papa. M ap chita la, nan gen baz. Sè vin wè l deplase la, vin wè l pa p ret la. Epi desann sou baz. Oh, oh. Sa misye ale Yo, Yo, soti pa la. Soti, men. Soti pise. Poze. Ey, ey. Chita la, pa manyen m pa touche m. Poze. Non, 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 non. Ey. Se kwa, non, non. Ey, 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 ey. Men. Fout alèz. Fout alèz. Se kwa, non, non, non. Alèz. Kèt, man. M pran nimewo demwazèl lan, man. Fòk m rele l, wi. M te di l m ap rele l, fòk m rele l. Paske li vrèman domine m, wi. Loudiana te domine m, men jan m wè la, sa plis domine m toujou. Anfen. Chans lan? M ap reflechi sou sa. W ap reflechi sou sa? Ebyen, m panse avan w ale, ou kapab kite m. Oh, Laïlo. Oh, Loudiana. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen. Ah, ki bò vant voye w la? Ah, ou konnen m pa wè w, m pase wè w. Ah, ok. Chita non. Ok, madanm. Sa w regle menm? Ah, nou la, wi, pitit, n ap gade m. Tèt chaje, sa l ye wi. M ap voye flè, m ap sou kè w. Ah, ou konnen, pitit. Nèg sa tèlman fè m damou l. Hey! Pa di m. Ah ah, pitit o, nèg sa mennen m nan plaj. Tèlman byen pase. Okontrè, depi se te vle l envite m pou m sòti ansanm avè l. E vre? Bagay malè nèt wi. Hey, kote n pral la? Ah, li di m yon sipriz, m pa konnen kote l ap mennen m pitit. Tèt chaje. Ou konnen. Ah, nou la. Sa w regle menm? Ah, m pa regle anyen non, lòtrejou mwen kontre ansanm avèk yon koyo la, li deranje m wi menm. Nèg ou t ap pale m de li a wi menm. Kiyès sa? Ban m ba w zen. Nèg ou t ap pale m de li a. Ou konn kay kiyès li ye? Kon yon ti dam ki rete pi ba, bò lakay la. E la mwen li ye ansanm avèk yon lòt ti gason, yon lòt koyo menm jan avè l ankò. Mwen l pi wo ke li. Ah, e lakay fi sa l ye. Fi sa t ap priye. Lè m te di w fi a t ap priye pou l gen nèg. Pou Bondye voye nèg pou li a. Nonm sa jwenn yon fanm ankò? Epi, li pral pase pi mal pase m. M di w lakay li l ye pitit. Lakay li l poste l. M pa kwè l ap tou jwenn nèg la. Bon, li t ap priye Bondye pou li gen nèg. L ap bon pou li. Li gen de kounya. L ap priye Bondye pou l jwenn nèg? Wi, kounya l gen de. Hey, men tenten. E, m pa kwè yo pa kite kay la. E vre? Yon lòt pi gwo kay. Nèg la gen lajan. E pa manti non. Menm lè l te koyo vre, li te gen kòb wi. Ah, ah, nan gwo kay li ale pitit. M pa bezwen, l ap manje tèt mawozo a. Ah, bon li gen kòb. M pa bezwen di m. Tèt chaje. Pou lajan, wi, li wè sa. Ah, kòm li t ap priye Bondye pou l gen nèg, sa ka rive l pa pou lajan. Ebyen, n ap swiv. Ok. Gentan ale? Men, e wè m pa twò, m te pase wè w. Men ok, mèsi pou vizit la. Dakò, cheri. Ok. Yon lòt fwa? Dakò, bebe. Mesye, hey, manzè di m l ap byen pase. Jan m ap panse a nèg sa l pral soti avè l pita bagay. M ta fè yon ti rele l wi. M pa kwè. M p ap rele l. Kite l, kite l soti. M ap okipe l. Mesye, depi lè m fin rankontre ansanm avèk Chanblès la, gad kijan m ap pede panse avè l, m ap dòmi se li m ap reve. Oh! M pa, li di m l ap rele m, li pa janm rele m. M pa konn sa k fè sa, pouki m p ap rele l menm. Fòk e li pou rele m. Kèt. Li ta fè lè pou m wè Loudiana la wi. Pase nan lè sa m panse e a lè sa m te di l m ap la. M panse l ta sipoze la. M ap swiv. Bebe! Ah, ma chérie. Kòman w ye cheri? Anfòm wi. Oh. Mezanmi, ou fè m fè tout tan sa. E pa fòt mwen non, bebe. Oh. M t al achte yon bagay nan lari an. Pa gen pwoblèm non. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm cheri. Ok. Dakò bebe. M kontan wè w wi cheri. Wi mwen bebe. Sa telefòn ou te genyen, m rele w m pa jwenn ou. Zanmi m nan. Sa m te prezante w avan yè an wi cheri. Ah, e sa k fè w pran tout reta sa? Mè wi. Bon, m pa menm rete menm poutan. Okontrè, ebyen, sa m te di w la, m panse n ap fè sa wi, n ap sòti an. E pa gen pwoblèm non bebe. M pa konn si ou prè pou sa? Oh wi! M prè. M panse mwen pral lakay lan epi aprè m ap rele w epi pou nou ale pase M gon bagay pou m al regle. Dakò cheri. M ap tou al lakay m pral chanje m. Nan, apre sa n a ale. Enben, pa gen pwoblèm cheri. Dakò cheri. Dakò. Swag on the beat. Kyèt! Se pa demwazèl m te wè avan yè a ki te pran kòb lan pou mwen an? Ban m avanse pi pre toujou. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Ou genlè tou ou pa sonje m non? Non, m pa sonje w non. Ou pa sonje m t ap pase, ou te chita, ou te pran yon kòb pou mwen? Yon 1000 goud mwen te gen ki te pèdi. Ok, 1000 goud lan? Ah, ok, kijan w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? M trè byen wi, ou bèl wi. Mèsi wi, ni ou menm tou wi. Kote w pral la? Ah, m ap mache, m ap mache nan lari a. Oh, poukont ou ap mache? Wi, paske m pa tèlman gen tankou moun lakay mwen kòm zanmi pou m ta chita pou m pale ansanm avè yo, bagay sa yo. Oh, e vre, ou ta sipoze gen yon moun ki toujou la pou ou. Ah, mwen, pa bliye men tankou ta, Tato. Ou ka tou sèvi m yon zanmi tou. E vre? Wi. Oh, li p ap yon pwoblèm non. Ah, ok. Mwen menm tou m pa janm gen moun pou m pale, toujou nan telefòn m ap chat tout jounen. Oh wi, mwen wè sa vrèman wi, men li t ap posib wi pou sa. Jodi an menm? Ah wi, men fòk se ka mwen pou m ta tankou montre w bagay sa yo, pou te ka tankou vin lakay mwen, oswa mwen vin lakay ou pou m te ka toujou pale bagay. Ebyen, m pa konn kilè w ap fè sa, mwen menm e la m ye, m disponib wi. Ebyen, m ap ka jwenn ou la? Wi, si w tounen, w ap ka jwenn mwen la. Kòm m pa konn kote w prale. Non, kay mwen pa tèlman lwen non, devan sa la, w ap annik yon ti mache pi devan epi tou ap rive. Men genlè se retounen pou m ta retounen vin chache w. Ah, ebyen, li p ap yon pwoblèm non. Men fòk se ou menm ki pou ta ban m lè, bagay konsa wi. Ma chérie, e la m ye, m pa gen zanmi, m pa konn al okenn kote, se telefòn mwen t zanmi m, just si w retounen, w ap toujou jwenn mwen la. Ah, ebyen ok, ebyen m ap fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rive pi devan epi m ap rankontre w demen. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ebyen ok, dakò chouchou. Dakò. Depi matant mwen ban mwen randevou, m pa janm wè l vini, li mete m chita m ap tann li, m pa janm wè l. Sa l fè m la? Ban m rele l m wè. Alo, cheri. M nan wout m ap vini wi. M tou pre w la, m ap vini. Ok. Ebyen ok m ap tann ou. Gad sa Chanpès fè m. M pap ka rete non fò m ale. M pap sòti ankò non. M prale. Shit! M pa jwenn Loudiana non men. Ban m rele l. Alo? Cheri, eskize m wi pou reta. Wi, e pa te li menm. Poko, kòmsi Chanpès mete m fè tout jounen ap tann li, kounye a l ap rele m, sa pou l fè menm? Li pa al koupe apèl nan. Shit. Li pa al koupe apèl la. Sa pou m fè la? Lakay li pou m ta rive la? Yon lòt jou. Yon lòt fwa m a fè sa. Ban m eseye ba l yon dènye apèl m wè. Manman sa l ap di m? Alo? Poko. Padon pou kisa? Padon, w ap mande m padon pou kisa? Ou konn fè m yon bagay? Ou fè m rete depi maten ap tann ou, ou pa janm vini. M lakay mwen sa pou fè m? Non, m pap sòti ankò. Ebyen m ap tann ou. Men m toujou sa m pap sòti non. Ebyen ok. Kòman w pap ka soti a cheri? Oh oh. Mwen di w sa k pase a cheri. E pa fòt mwen. Menm si w gentan lakay ou cheri, fò w kreye yon fason pou w soti avè m. Wi. Kòman l pap posib la? Ebyen ok cheri. Dakò. Yo, sa ki la? Koze men, trankil wi frè. Ah, w ap byen fè l la wi apa, gad sa k sou ou. Ou vin nan baz la frè, gade se oh! Fò gon ti fanm nan baz la wi menn. Ah monchè, ah monchè, ou sipoze gon fanm nan baz la monchè. Oh, ou pa ka ret konsa. Yo, pandan m ap di w sa frè, ou wè talè la, m pral fè w yon siy la, gon moun k ap vin la, depi w wè l parèt, m ap fè w yon siy, retire kò w. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. M ap tann kon l parèt la menn, depi w wè m fè w siy, mete w sou kou a. Yes.